Hey guys, ou still pa ka fè views nan video TikTok ou yo pa vre? Ebyen nan video jodi a mwen pral montre ou kòman ou kapab fè yon pakèt views, anpil abòne, anpil like sou TikTok. Si se premye fwa ou dekouvri chanèl la, abòne pa pèdi pyès nan video nap lage sou chanèl la. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou TikTok. Lè nou rive sou TikTok, gon pakèt demach mwen pa fè, ou menm wap sèlman fè demach sa yo tankou pou kapab mete video a epi lè ou rive nan kote m rive a la mwen pral montre w sa ki vrèman esansyèl. Ou kapab mete filtè lòt bagay nan video a, mwen pral montre nou sa ki esansyèl ki fè ke ou pa janm kapab fè views nan video TikTok ou yo. Ok, lè w rive nan, wap fè tout etap yo, wap mete video a. Lè w rive nan etap sa la kounya la, wap fè tout premye etap yo. Epi lè w rive la wap klike kote ki make choisir la couverture, nou klike sou li. Ok, lè w rive la kounya la, ou pral chwazi ki premye imaj k ap parèt lè moun nan al tcheke paj ou pou l gade videyo yo. Paske se youn nan bagay k ap pèmèt ou fè yon pakèt views sou TikTok e avèk anpil abòne. Kounya la, sou ti kare sa anba a la, men ni n ap avanse l avèk men nou, n ap chwazi meyè pozisyon ke nou plis renmen an, n ap mete a. Pa egzanp, mwen kite l la. Kounya la zanmi m, nan espas sa yo anba a la, se tit la. Wè jan li vrèman e bèl, li vrèman klere, ou pa menm bezwen tankou lè w pral mete, lè w fenk kòmanse pral mete videyo a, epi w pral mete tit la, li fè videyo a vrèman lèd, men la w ap travay videyo a antanke pwofesyonèl. Lè w rive la w chwazi yonn nan sa yo, yonn nan kazye sa yo. Ok, nan espas sa la ou mete tit la. Pa egzanp, m ap mete nèvè, nèvè give up, ok, mwen gentan mete l lontan, men ni men kòman l reprezante, avèk men m la, mwen kapab agrandi l, mete l nan fason ke m vle. Ok, tout bagay fini nòmal. W ap gade ke nenpòt moun ki ka moute sou youn nan videyo ke m gen sou paj TikTok mwen yo, l ap wè se yon videyo pwofesyonèl, se yon moun ki konn fè sa l ap fè a, ki fè videyo a. Ok, lè m fin fè sa, epi m fè tèmine, mwen fin mete l, epi mwen fè anrejistre. M fè anrejistre. Ok. Kounya la, yon lòt bagay ke m ap montre nou pou nou fè ankò, pa bliye lè ke nou fin mete tit la, pa egzanp, si m ta mete never give up ankò, pa bliye zanmi m, mete hashtag nan videyo yo. Paske se youn nan bagay k ap pèmèt ou fè yon pakèt views sou TikTok. E mwen kapab mete hashtag ki gen rapò ansanm avèk videyo ke m te mete a. Kòm se yon videyo yon moun k ap fè spò m te mete, m kapab mete spò. Tout sa yo se hashtag. Sa vle di se hashtag sa yo mwen te gentan sèvi ansanm avè yo. Se sa k fè yo prezante la, depi m klike sou hashtag la, yo tou moute. Men ni m mete gym, m mete plizyè hashtag. Kounya la, si ke m ta renmen kreye yon hashtag, m ap klike sou dyèz, epi lè fini m ekri hashtag mwen an. Pa egzanp, m ap mete TikTok. TikTok. Ou wè la, m gentan kreye yon hashtag. Si m bezwen kreye yon lòt hashtag ankò, m just mete dyèz epi mwen ekri TikTok. Pa egzanp, wè la plizyè hashtag TikTok ki parèt. Wè TikTok viral, m klike sou li. Sa se hashtag ki gentan moute zanmi m. Se yonn nan bagay k ap pèmèt ou fè yon pakèt views sou TikTok, yon pakèt abòne zanmi m, se mete hashtag nan videyo. Si w te ka mete 15, 20 hashtag menm zanmi m, l ap fè w pi byen paske l ap mansyone kominote ke w lage videyo a, tankou tout moun ki gen rapò, tankou tout moun ki abòne ansanm avèk moun k ap fè spò, tout moun sa yo ap gen espas tankou pou moun sa yo kapab wè videyo ke w poste yo ki gen rapò avèk spò zanmi m. Mèsi paske w te gade tout videyo zanmi m, si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.